Ezayi 41, vèsè 10 jisko le vèsè 12. Nou pa bezwen pè, mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou. M ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Vèsè 11. Tout moun ki te fache sou nou yo pral wont. Yo pral bese tèt yo. Moun ki t ap chache nou kont yo pral disparèt, yo pral mouri. Vèsè 12. Moun ki t ap fè nou lagè yo, n a chache yo, nou pap wè yo. Moun ki t ap goumen ak nou yo pral disparèt, yo pap la ankò. Mwen salye nou, e nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, e se yon grenn vèsè e ki vrèman enpòtan ni pou mwen ni pou ou, sitou pou ou menm ki pèsekite. Dèfwa, grenn vèsè sa yo kapab ede w, kapab devni kòm yon sipò pou ou nan lavi w. Dèfwa, a chak pafwa ou konn pèsekite, men dèfwa ou konn mande pou reyaji. Men n ap di ke avan w reyaji, panse epi itilize pawòl, lapawòl ki se laverite. Paske Dye li menm, li pa gen anyen ke l pa fè. Dye, a nenpòt lè, li kapab goumen avèk tout pèsekisyon. Tout fòs, tout fòs ki ta vle fè fòs avè w, remete yo avèk Letènèl dèzame. E se pou sèt rezon e nou pataje grenn vèsè sa ansanm avè w, ki se Ezayi 41, vèsè 10 jisko le vèsè 12. Konsa, epi ou menm ki pèsekite, epi ou kapab jwenn yon konsolasyon atravè grenn vèsè sa. Pa bliye, a chak pafwa, si w te kapab fè l chak jou, ou te kapab li Ezayi 41, vèsè 10 jisko le vèsè 12, jisko le vèsè 12. Konsa, ou kapab jwenn plis benediksyon anvè Letènèl. Mèsi anpil, depan de lè ke n ap tande mesaj sa a, se te lajounen, n ap di ou bonswa. Se te le maten, n ap di ou bonjou. Alò, se te frè ou, zanmi ou, Ti David Production. Pa bliye abòne e pataje avèk kanal la. Konsa, ou kapab jwenn plis vèsè toujou. Mèsi anpil.